Yeah, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen chita legliz lan la, jan m di nou la, mwen panse ke a mete yon emisyon sou pye, yon emisyon relijyez ki baze sou Labib, kondisyon de viv espirityèlman, e n ap lapriyè anpil pou nou mande Bondye bon direksyon. E ou menm ki pral swiv, ki pral tande, ki pral pran atansyon pou nou li, pou nou tande priyè sa, m ap mande nou pou nou pwofite al abòne avèk chanèl la. E lè w fin abòne avèk chanèl la, l ap posib pou nou viv emisyon sa. L ap kòmanse 10 è pou midi. Kou l fè midi, n ap fè lwanj maryal, epi n ap rekòmanse a 3 è pou 5 è, epi aswè, n ap kòmanse a 10 è pou minwi, n ap rele l Minwi Mirak. Ou konprann? Minwi Mirak. Alò, degaje w pou w fè vit abòne avèk chanèl la, pou nou kapab fè yon gwo travay espirityèl antre nou. M espere ke w ap konprann mwen, w ap ede m avanse avèk chanèl la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Amèn.